Ki atis la? Sa e pou matant mwen, wi. Let's studio baby boo. Ou kòmanse klere la. Ti po e ou li ye ba yo. Ma te pote m soutyen. Pa ban m tete sa ti. Misye pa gen tete non mezanmi. Mwen pou yo wè ou pa gen tete. Mwen wè jan yo makiye misye. Men moun ki makiye l la. Tatine yo ki makiye l. Soutyen an la m pral ba ou. Sa met soutyen pou misye. Sa la pral voye m fre la pral ban m soutyen. Tout bagay nèt epi sa tande a la misye tounen fi. Nou konn panse misye e fi li ye tout bon men. Kalita. Ou panse Kalita son fanm li ye tout bon men. E kounye a jan nèg ap abiye la, talè li pral sanble avèk fi. Neyou e Neyou k fi, men me fi a. Neyou son fanm li ye. Nou menm ki wap mande yo èske gason li ye, bon fanm li ye. Wè men, wè son fanm ki kenbe, nou wè, èske son gason nou wè la? On fi devan nou nap poze kesyon, men moun ki gason. Men. Non, nou an dirèk. Bon vag. Kalitoutou. Men ni. Kote w jwenn a non Kalita sa menm? Nèg yo ki ban mwen l baby boo. Ki nèg sa? Papi Filolo. Papi Filolo ki ba w non an? Non, kote w jwenn enspirasyon sa menm pou Kalita?